An jeneral, nou konn Roody Roodboy se yon nèg ki trè sosyal. Kanaval la, li pale de anpil reyalite ke men menm mwen viv pèsonèlman. So, e li pale de reyalite ke non sèlman mwen konfwonte, anpil lòt Ayisyen parèy mwen konfwonte tou, prèske chak jou, men petèt ki pa gen vwa pou yo di egzakteman kijan bagay yo ye. So, mwen menm antanke analis, antanke moun k ap gade bagay yo, m eseye di yo jan yo ye a, epi mete limyè sou yo pou moun ki konsène yo wè ke nou konsyan de pwoblèm yo, e pou san konsyans yo pran konsyans. Kote Roody Roodboy ap patisipe nan kanaval? M ap patisipe nan kanaval Ayiti. E m poko gen ankenn moun nan komite ki antre an kontak avè m, ni Pòtoprens, ni Gonayiv. E m pale avèk 2 moun, men poko janm gon solisyon ki pran ki pou di Roody Roodboy ap Gonayiv oubyen ap Pòtoprens. Donk li rete avèk ekip mwen, staff management mwen, avèk komite yo pou yo deside kisa deal la ap ye pou nou konnen ki kote n ap pozisyone nou. Ane sa, bon, menm jan avèk plizyè ane, Asmen se li menm ki pwodui beat lan. Bon, se Asmen ki pwodui beat lan, ki fè prèske tout travay yo, mixage, mastering se Asmen. Men nou gen de moun ke nou konsilte, nou fè tande kanaval la, lòt pwodisè ki tande, pa egzanp Reynaldo, tout maten an nou pale a Reynaldo pou l fè nou konprann ke mixage la te gon ti kal pwoblèm, epi nou rezoud li rapid vit. Donk nou gen de konseye, men se Asmen ki pwodui kanaval la okonplè. Lojikman, kanaval la fini, li fini, nou nan faz kote n ap voye l bay TuneCore pou nou pwoteje l, pou nou fè copyright, epi pou nou mete l disponib sou tout chanèl, sou tout rezo, sou SoundCloud, CD Baby, TuneCore, YouTube, tout bagay nèt pou moun yo jwenn li. Se jou k ap konte pou l sòti. M pa janm konsidere tèt mwen tankou yon tenò. Dayè m pa bay dosye kanaval sòti chanpyon nan kanaval tout enpòtans sa ke anpil moun wè, men m konsyan ki rezilta sa bay lè w sòti chanpyon nan kanaval. Men pa kont, m pa wè l kòm yon bagay ki lejand, kòmsi ki yon gwo gwo bagay, paske m pa fè kanaval nan menm objektif a tout moun. Anpil moun fè kanaval nan direksyon pou y al chanpyon, men menm, jan m toujou di l, m p ap santi m chanpyon si sa m ap preche yo, m pa jwenn rezilta avè yo. Pwoblèm ke m ap poze chak jou, si m pa ka jwenn rezilta, se kòmsi m fè yon kanaval just pou pale. So, m ap santi m chanpyon si toutfwa sa m di yo nan kanaval yo, m arive jwenn de chanjman ki pote nan peyi a, pwoblèm yo, si m arive jwenn yon solisyon avèk sa m t ap di yo, si m jwenn yon solisyon a sa, si jodi a m ka jwenn lopital, si jodi a nou ka jwenn edikasyon, nou ka jwenn lekòl, nou ka jwenn inivèsite, se lè sa m ap santi m chanpyon. Donk, e wi, li se yon pwa sou do m paske anpil moun ap atann ke Roody Roodboy gen anpil bagay pou l di, anpil moun ap tann yon meyè kanaval, anpil moun ap tann ke m sòti chanpyon ankò, men jan m di w lan, men menm tout enpòtans sa, jan konsèp moun yo wè de Roody Roodboy la, se pa sa li menm li wè, nou gon lòt objektif. E jan lari a vle bagay la, men se pa konsa m vle l, sa m ap tann nan li diferan. An tèm de retonbe, kanaval, sòti chanpyon nan kanaval, gon bèl kanaval pou kèlkeswa gwoup la, kèlkeswa djaz la, li fè anpil pou ou, poukisa? Paske li mete on limyè sou ou ke kèlkeswa sa ou pral sòti pandan ane a, moun ap toujou ap atann ke ou pral fè yon bèl bagay toujou e moun ap sipòte w difèt ke ou te fè yon bèl kanaval. So, jiskaprezan kanaval 2018 lan, li ban m anpil respè kèlkeswa kote m ale, kèlkeswa peyi m ale, moun toujou ap ban m love. Gen ti granmoun, moun ki pa menm nan menm jenerasyon ansanm avè m, ki vin kòmanse apresye m. Donk kanaval, se yon bagay ke moun konsome anpil, menm si dèfwa gen moun menm ki yo di w e kretyen yo, yo pa tande mizik mond lan, men gen kanaval depi ki tèlman fè it ki konn rive sou moun, ou wè, gen de moun pa konn, Gen moun ki bloke avyon. Gon ti granmoun pa egzanp ki bloke American Airlines pou l ap felisite m, pou l ap di tout moun, y ap di madanm avanse, l ap di non, se a yon chanpyon kanaval m ap pale, k ap ban m love, kòmsi kanaval ouvè yon pakèt pòt, li ouvè yon pakèt pòt festival nan tout vil pwovens. Roody w ap wè Roody se youn nan atis ki jwe anpil nan plizyè festival nan tout vil pwovens. Donk, e m bay kanaval anpil enpòtans nan sans sa, paske biznis mwen, e nivo gig mwen ogmante, e non m antanke atis li vin gen plis pwa nan biznis lan, e gen nèg ki gwo djaz ki kòmanse ap poze tèt yo kesyon, kèt kilè w ap lage, kilè w ap lage, yo benyen konn kisa m ap tande, donk m vin kòmanse yon potansyèl atis nan je moun, e sa pèmèt mwen konprann ke la kanaval la se yon bagay ki enpòtan e m ap avanse avè l, m ap kenbe l. M pa vrèman gen yon preparasyon fizik ke m konn fè pou 3 jou gra non, moun ki te konn la pou mwen pou ede m jere bagay sa yo, se manman m ki te konn ap kouri dèyè m, ban m manje, ban m bwè, kouri dèyè m pou m dòmi, bon l pa la ankò. M ap make sure ke m manje, m bwè, e m dòmi ase, paske repo a li vrèman enpòtan lè w pral fè 3 jou gra yo, epi lapriyè e li menm ki kle a, m ap priye anpil, epi m ap pral bay rezilta, otomatikman m sou teren an, m gen bon son, m gen yon bon cha, e Bondye pèmèt mwen fè pakou a, m ap bay rezilta qu'il faut. Si se pou mwen kanaval la ap lage aswè a, e lè tout kò remèt mwen pwojè a, m ap lage l. Si l ban mwen l aswè a, m ap lage l aswè a. Si l ban mwen l demen swa, demen nan lajounen, m ap lage l otomatikman, m genyen l nan men m. Paske m swaf pou kanaval sa sòti, paske se yon kanaval anpil moun ki tande l, ki reflechi avèk sa ki di ladan l yo, mete yo nan plas mwen pou yon segond, epi yo just santi ke lavi a, li an pakèt bagay. Ou just vin konprann lavi yon lòt jan lè w chante kanaval sa, si w mete w nan plas mwen otomatik. Donk m panse se yon kanaval anpil moun merite tande, e menm moun ki konsène yo ke m pale avè yo nan kanaval sa ap tande, ap konprann sa m santi an, e m panse ke ap gen anpil efò k ta sipoze fèt aprè yo fin tande pawòl sa yo. M pa vrèman fè yon kanaval pou moun vibe, m fè yon kanaval pou moun reflechi, panse, e a konprann reyalite. E sa k ap travèse, sa m ap di nan kanaval sa, se pa yon bagay m ka danse ladan l. Se yon bagay ki trajik, se de bagay ki ka rive ou menm k ap gade m la, ki ka rive yon zanmi w, yon frè w, yon sè w. So m pa panse oblije gen ni vibe ni gouye, se panse, reflechi epi eseye chanje sitiyasyon an. Kòm dènye mo, kisa m ap di? Gon fenomèn k ap devlope semèn sa yo la ann Ayiti, se chèf ki nan kontak chèf, se nèg k ap tire revanch sou nèg anndan kanaval, moun k ap mouri. Donk m panse ke imaj sa yo, move imaj sa yo, li p ap bay kanaval nou an, li p ap bay peyi nou an on valè nan je moun. Y ap pran nou pou sovaj, y ap pran, paske chak aksyon negatif on grenn Ayisyen fè, li reflete imaj nou tout. Si w aji mal, y ap di se Ayisyen k aji mal. Donk se men menm ki aji mal la, otomatikman w ap fè sa ki mal la. Donk mesye, medam ki pral nan kanaval, make sure nou gon atitid ki pozitiv, epi pou nou voye yon bèl imaj ale, pou moun sispann pran nou pou sa n pa ye.